Viv Robert! M di Ariel Henry, koulè chen an pral koulè grenn li nan ti tan k pa twò lwen. Paske nou menm nan ansanm dè pati ak òganizasyon nasyonal nan peyi Dayiti yo, nou pa mare nan pye tab pèsòn moun. Sèlman nou mare nan pye tab popilasyon an ki pa gen a ki kriye, ki pa gen a ki rele, ki pa ka manje, ki pa ka bwè. Se pou youn dè rezon, nou menm nou remake nan de zye nou, Jovenel Moïse te kraze tout enstitisyon etatik peyi a. Jodi a nou gade, nou gade Ariel Henry ki vin la kòm premye minis, ki jwe wòl prezidan, ki jwe wòl premye minis. Jodi a nou wè Ariel Henry kontinye sou menm tè Jovenel yo, kraze tout enstitisyon nan peyi a paske li pa ka mete l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Se nan sans sa, nou di tout òganizasyon nasyonal atravè tout 10 depatman peyi a, nou di nou menm nan ansanm dè pati a òganizasyon sa yo, nou te siyen yon akò avèk Ariel Henry, se pou te konbat kidnapin, ensekirite, grangou, chomaj, lavi chè. Men jodi a la nou remake, Ariel Henry mete yon seri de nèg ki pote non se minis afè sosyal, jodi a la se souse yo vin souse. Ariel Henry mete yon seri de nèg nan yon seri de bwat, jounen jodi a la se sak yo ap plen. E jodi a la, minis afè sosyal la, Jean Madin Dubois, minis komès la, e yon seri de direktè jeneral nan peyi a, nou poko kapab site non yo, paske nou pral site non yo nou tout pa twò lwen. Ebyen nou di nou pral kanpe devan lakay yo, paske nou menm tout moun konnen ki valè batay ke nou menm nou fè devan bank yo, ki valè batay nou fè devan BRH, pou n di Jean Baden Dubois pa vòlè lajan popilasyon an. Jodi a Jean Baden Dubois k ap travay pou yon seri de nèg ki rich e dè rich, e jodi a la l ap prije malere, epi li menm, popilasyon an mèt rete konsa. Men se nan sans sa nou di Ariel Henry, li pa tande larezon, li pa tande mesye dam ansanm dè pati dè òganizasyon nasyonal k atravè tout 10 depatman peyi a, nou menm n ap lanse iltimatòm sa. Ou pa bezwen Jeremi, non ti tan k pa twò lwen, pa Jeremi. Ou pa bezwen Tigwav, pa met pye w Tigwav. Ou pa bezwen Miragwàn, pa met pye w Miragwàn. Ou pa bezwen Kwadèboukè, pa met pye w Kwadèboukè, paske bagay la pral terib, paske jounen jodi a, atè a cho pou Ariel Henry. E non ti tan k pa twò lwen, nou pral fè Ariel Henry konnen les sept couleurs de l'arc-en-ciel non ti tan k pa twò lwen. Paske jounen jodi a nou ap di l akò n te siyen an, se pa akò pou n te fè l plezi, se pa akò n te siyen pou l pran plezi l, pou l fè fanmi l rich, pou l ap vin di l ap vin fè kontinite pou Jovenel Moïse ki kraze tout enstitisyon peyi a. Nou di Ariel Henry manda Jovenel vin depi 7 fevriye 2021, wè pa wè, si l pa kapab, se jete pye l. Paske nou menm jodi a la, pral gen de mouvman terib! Pral gen de mouvman terib nan peyi sa a! Ke Ariel Henry tande larezon. Mèsi davans. Nou lanse yon premye iltimatòm a Ariel Henry pou n di a Ariel Henry yon akò politik pa yon maryaj etènèl, yon akò politik pa yon alyans etènèl, men yon akò politik se yon antant ant de ou plizyè gwoup de pati e òganizasyon, donk ki pa gen menm tandans politik, men nan yon peryòd de kriz, nan yon moman done, chwazi mete tèt yo ansanm ebyen pou yo bay peyi a yon lòt direktiv. Ebyen nou konstate Ariel Henry kontinye ap vyole akò 11 septanm nan. Ebyen n ap mande a Ariel Henry pou l di akò 11 septanm nan se pa t yon kat blanch pati politik yo te ba li. Akò 11 septanm nan se pa t yon kat blanch. Ariel Henry, pou l al rich avèk ti mennaj li, pou l al rich avèk fanmi l, pou l al rich avèk antouraj li. Men akò 11 septanm nan, se te yon akò politik pa rapò a pwoblèm ki t ap ravaje peyi Dayiti, ebyen pou ke nou te restore lotorite de Leta. Akò 11 septanm nan, se te yon akò politik pou n te konbat kesyon ensekirite k ap ravaje peyi an. Akò 11 septanm nan, se te yon akò politik pou n te konbat kidnaping, ebyen ki ap dekapitalize peyi Dayiti. Ebyen jodi an, de desanm a janvye 2022 an, nou konstate kidnaping nan kontinye ap vale tèren, moun ki Pòtoprens pa ka travèse Matisan pou y al nan Sid, gang kontinye ap pran nesans. Ebyen donk, jounen jodi an, kesyon n ap poze, ki wòl minis jistis la antanke siperyè yerachik direktè jeneral polis nasyonal AI a ki se Frantz Elbé, ebyen moun sa yo nou konstate yo p ap regle anyen. Minis enteryè a ki la pou asire la sekirite enteryè peyi Dayiti, nou konstate li nil. Ebyen jodi an, nou di Ariel Henry, si l twouve l dan lenkapasite pou l rezoud kesyon ensekirite, pou l rezoud chomaj, pou l mete popilasyon an nan yon anbyans de konvivyalite, ebyen pou ke li bay peyi an yon lòt direksyon, ebyen nou di l apati de mèkredi k ap 19, ebyen pèp ayisyen an pral pran lari a pou yo kòmanse flite grenn Ariel Henry, paske se inakseptab lè yon nèg ap dirije, fèy zòrèy ou pa gen dwa pi long pase zoubrakèt. Ebyen jodi an, n ap di, si gon retrèt politik ke gouvènman an ta ap fè, ebyen se yon retrèt, se pa yon retrèt politik pou l ta al pran plezi avèk ti mennaj li, men avèk ti mennaj yo, men se yon retrèt politik ki ta dwe fèt pou y al gade ki meyè estratajèm gouvènman an ka itilize, ebyen pou ke yo konbat kidnaping, yo konbat ensekirite. Se yon retrèt politik ki ta dwe fèt, ebyen pou gouvènman an gade ki meyè fòmil yo ka itilize pa rapò a to dola k kontinye ap monte, ekonomi peyi a k ap degrade, ebyen pou yo ta gade ki meyè fòmil pou yo redore blason ekonomi peyi Dayiti, paske pèp la ap viv nan yon sitiyasyon de maras ekonomik trè prekè. Ebyen jounen jodi a, nou di Ariel Henry, si l twouve l dan lenposibilite, dan lenkapasite pou l aplike a la lèt akò 11 septanm 2021 an, ebyen nou di Ariel Henry lage pye l, paske akò, sinyatè akò yo, yo deside yo p ap jwe, e pèp ayisyen an di li p ap jwe, paske apati de 19, batay la lanse pou ke Ariel respekte pèp ayisyen an, paske akò a se t on akò pou pèp ayisyen an, men l pa t on akò pou Ariel Henry t al jwi a ti mennaj li, a fanmi l, a madanm li.